Mwen mete li chita nan yon asyèt ki gen yon bèf ladan li. Bon pikliz! Ti bannann sa, bannann pouyak avèk trip bèf sa, bagay malè mes chéris. Bon piman, bon piman, ok mes chéris. Hello mes chéris, kòman nou ye? Byen mèsi la Special. Nou antre lakay ou maten an. Mes chéris, mwen kontan pou m avèk nou e m ap salye chak ansyen abòne m yo, nouvo abòne m yo, e moun k ap vini yo. Mwen salye nou mes chéris. Mwen swete ke Bondye pwoteje nou e kouvri nou. So maten an mes chéris, nou pral prepare yon ti ragou. Ragou sa a se yon ragou ke anpil, anpil zanmi m yo ap renmen konnen kòman pou nou prepare li. Sa se yon trip bèf. Nou wè li, m sot lave li. Men cheri, li tèlman pran tan pou m te lave li, m pa t kapab mete l nan videyo a paske li twò long, mes chéris, pou m te montre nou kòman pou nou lave trip bèf. Mes chéris, mwen sot lave li, men trip bèf nou, nou wè. Bon bagay. M lave l byen lave la, chode li. Mes chéris, bon jan sitwon. Kounye la, mes chéris, nou pral mete l bouyi pou l ka kuit pi rapid. Nou pap mete sèl ladan l, nou pap met epis ladan l. Aprè kuison ke l ap fin pran, kounye la, nou pral mete tout sa nou gen pou nou mete ladan l. Nou limen fou a, mes chéris. N ap itilize yon kiyè, anviwon yon kiyè oliv, ok, mes chéris, n ap kite lwil la fon ti cho. Kounye a n ap kòmanse vide. Mwen wè, paske m bezwen pou l byen kuit. M pa ko ap mete, m poko ap mete engredyan ki pou asizone li, ok mes chéris. Kenbe la, mwen kite l fon ti, li tou piti nan lwil la. Kenbe la, nou mete dlo, ok. Nou pral toufe l la. Mwen mete yon ti dlo. Mwen ajoute yon ti dlo. Kounye a nou pral kouvri li. Byen kouvri. La, mes chéris, pou l bouyi. Mwen mete ti lwil la. Ti lwil la mwen te mete a, se pou petèt si li ta seche. San m pa wè, m ap toujou kenbe e m ap veye li, m ap toujou veye li. Men mwen mete yon ti lwil pou si l ta gentan sèch ke m pa ta gentan wè pou l pa brile, ok. Kounye a m ap kite l bouyi la pou kwison an. Nou bezwen yon kwison, epi aprè kwison sa, nou pral mete tout epis pou nou kapab asezone l, ok mes chéris. Mwen wè guys, mwen ap mete dlo. Ok. Se yon dlo ke m mete bouyi. Se dlo bouyi m ap met ladan la, ok. Pa dlo frèt non. Dlo bouyi. W ap wè l ap kontinye. Li kontinye ap bouyi pandan ke m ap vide dlo. M ap vide dlo pandan se tan l kontinye ap bouyi. Bon guys, se konsa nou prepare trip bèf, ok? Se konsa nou prepare trip bèf, ok? Kite l bouyi la. Sa se dezyèm dlo ke nou vide ladan li, mes chéris. Paske premye dlo a te sèch. Kounye a n ap kite l bouyi pou nou al mete asezonman an, ok? Pa kite dlo sa, dezyèm dlo a fin sèch. Kounya, n ap vide engredyan. Sa a li menm, se Haitian seasoning pa m nan, ok, ti epis ayisyen nou an. Si nou bezwen konn kòman pou nou prepare ti epis ayisyen sa, klike sou lyen Mercila's Creations an, epi w ap jwenn resèt la, ok? Ok, ekri Haitian seasoning pa m oubyen ou ka ekri epis ayisyen. Ok, Mercila's Creations, ok? Pandan l ap bouyi, n ap mete tout engredyan. La, mes chéris, nou genyen yon ti spoon, yon ti kiyè a kafe an pèsi. Epi la, nou genyen yon ti kiyè a kafe paprika. Epi nou genyen yon ti kiyè a kafe an cayenne pepper. Ok? Ok, poud piman. Epi la, nou genyen yon ti kiyè a kafe poud zonyon. Epi nou genyen yon ti kiyè a kafe poud lay. Epi nou genyen yon pense ginger, poud jenjanm. Epi nou genyen la, sa se li menm, mes chéris, se ti magi ke nou prepare a, ok? Cube Maggi ke Mercila's Creations prepare. Si w bezwen konnen kòman pou prepare magi sa, mes chéris, w ale sou Mercila's Creations, epi w ap wè magi, cube Maggi a, ok? Nou gen magi an poud, epi nou genyen cube Maggi a, ok, mes chéris? Si w bezwen konn kòman pou prepare li, ale sou lyen Mercila's Creations la, w ap jwenn tout. W ap jwenn poud magi, w ap jwenn magi an cube la, epi w ap genyen, w ap jwenn epis ayisyen. M ap mikse yo, ok. M bwase l pou epis la ka jwenn nan tout kò. Vyann nan. Trip bèf nou. Wè, m koupe yo ti mòso, ti mòso piti. Ok. Mwen kraze magi a, ok. Wè. Moman fonn, wè, li gentan fonn. Yon moman. Men la, mes chéris, sa se ji sitwon nou. Nou mete yon kiyè ji sitwon, ok? Yon kiyè ji sitwon. Mes chéris, nou mete, ou konnen, depi se ti ragou sa yo n ap prepare, fò n met piman. Ok? Donk, cho, kite epis la jwenn nan tout kò l, ok? Voilà, kite l pou l byen bouyi la, pou l seche. Nou gen dlo nou k ap bouyi toujou, nou kontinye gen dlo k ap bouyi. Depi l sèch la, n ap mete dlo bouyi ladan l ankò, ok? Nou mete yon ti pense sèl, ok? Ok, guys, daprè mwen, ragou m nan gentan bon, paske mwen bezwen pou l gen yon ti dlo ladan li. Men cheri, sonje mwen mete dlo ladan trip bèf la 4 fwa. 4 fwa wi, ok? Pandan 4 fwa mwen mete dlo. Li sèch dlo a, mwen mete dlo ankò. Li sèch dlo a, mwen mete dlo ankò. Nou wè? Men ni. Nou wè li, m vle pou l gon ti dlo ladan l. Paske se avèk bannann ke m pral manje l. Ti ragou sa, se ak bannann ou manje l. Ok, mes chéris? Ti bannann fig yo. Ok? M bouyi ti bannann fig la. Ok, se avèk ti bannann fig la ke nou pral manje l, ok? Nou pral enjoy li, mes chéris. Kite l fè yon ti konsonmen tou piti la, ok? Yon ti konsonmen tou piti, epi li bon, ok? Share, abòne avèk chanèl la, mes chéris. Abòne, abòne, mes chéris! Share, like, pataje ti videyo nou, ok? E pataje, abòne, share, like, ok mes chéris? Ok? Voye ti videyo sa bay lòt ti zanmi nou yo. Epi konsa, ap gen plis moun k ap gade kòman pou nou prepare ti manje kreyòl nou. Ti manje ke nou pa manje lontan. Ok? Bon bagay! Ok, bon bagay!